Zanmi m pral ba w yon ti konsèy, eskize m pou rete tande, pran ti chèz ba w m prale pale, m ap preche w laverite. Se pa chita mache flannen fè bwode tout lasent jounen, e pou konprann ou fin rive. Se dat nou kanpe la, waw. Pa janm jwenn yon moun menm. M tankou m raz, pa janm jwenn yon ti fanm pase la menm. Ah, isi a sanble pa gen afè. Oh, oh, gad yon bèl demwazèl k ap vin la. Demwazèl, bonswa. Sa w prese konsa? Ah, ebyen. Bon, m kwè ke nan isi ke si ou twò prese, se men sa pa etonan pou w ta kanpe fè yon 5 minit, si yon moun ba w ti tan. Oh, sa gen pou di m bon, m ap pase nan. Non, cheri, si m pa gen pou m di w, m gen pou m ba w. Sa ka fè pou fanm? Bon, pa menm ka fè anyen pou fanm menm kounya w ap vin pran pòz ou, w ap vin rele m. Depi nou wè yon fi ap pase, nou toujou cho pou nou rele fi. Oh, sa ka fè pou fanm? Ka okipe fanm? Men, Jojo pa dwe souzestime yon moun konsa. Ou pa konnen. Sa k di w m pa ka okipe w? M gentan wè w pa sanble yon moun ki ka okipe w. M pa menm gen tan pou m sale non, non limena m vin fè kòb mwen wi. Se lakay ou m ta pral la. Oh, bon, pa t menm rele m menm. M pa t gen tan pou m te rele w paske depi semèn pase ou t ap voye kòb la, yon kòb ki gen nenpòt 6 mwa nan men w. Ou achte tout bagay sa yo, rad, bay bout pantalon w ap mete nan la pou w ap fè jèn gason w bay pou met nan pye w. M poko gen kòb la, mesye. Oh, kòman w pako gen, kòman w pako gen kòb la? Pou ki mete achte nan men m? Mwen m pa nan bagay sa moun mwen menm. Bi ou ban m bagay yo pou m mete nan valiz pou m al avè yo, oubyen ou kale m kòb mwen madanm. Wi, ou vle di m sa w ye, machann oubyen sal sal tache kredi nan men w? Sal met tiye men bay pou l vin fè gason lè la vin mache si si ti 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 kredi la chi bay ki met nan pye l pe l pa peye yo sa l met nan tèt li pe l pa peye yo men sa l met nan kou l la pe l pa peye yo. Gason zenyèz nan lari w ye mèt la. Non bay sa pa gade zanmi se kòb mwen m ap defann ak kisa m ap peye kay ak kisa m ap manje mwen menm timoun gen Ayiti yo kisa m ap ba okipe okipe okipe. Men mèt la sa pa anyen si moun nan dwe. Monchè zanmi bay sa pa gade w m di sa mesye se kòb mwen m vin defann la lajan se zanmi. Ok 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 konbyen kòb manzè dwe konbyen kòb li dwe? Manzè dwe m 90 dola. Fè kredi men nou frè. M pa gen mwen m ta ba ou la non frè. Non mèt la, si kòb ou deyò ou vin ou wè demwazèl la pale yon moun ou vin ap fè tout bagay sa yo la mèt la, m pa ka ba w kòb mwen pou ban m monnen ou di w pa gen monnen. M pa ba w manti non, sa sèlman m konnen. Li te achte nan men m. Pa vin pa vin manke m dega, men tout bagay mwen yo te achte kredi nan men m. Ok mèt la, ou mèt ale miche a ba w, wa ba l monnen an mwen. Pa gen pwoblèm. Wa tcheke m pita. Mwen fò lone m achte l. Mèsi. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Ah non, pa de kwa. Bon, m kwè ke sa menm, sa pa anyen, m te ka menm fè yon pòv kado plis ke sa toujou. Hey! Nan eta sa w ye? Se bagay moun w ap achte nan peyi etranje w pap peye? Hey! Bagay sa m al lage nan baz pou w fè tèt bounda w men gwosè ale wè twal ou met nan dèyè w kou l gwo konsa oswa fo bounda. W ap imite Blondine fè di non. Hey! Bagay sa m al bay nan baz m ale. Men wi sa se pawòl granmoun. Beken k ap preche w anverite.